Sa se youn nan pitit ou yo, wi? Se youn nan pitit ou yo? Yes, foto pitit mwen, egzakteman. Piske moun sa la ki te poste foto sa Dodo, piske moun ki te poste foto sa kounye an la, se yon moun ki ap fè, se moun ki te nan kan yo, se te ekip yo li te ye. Ok? Moun sa se te team yo, se te ekip yo, se yo menm ki te konn ap manipile moun sa, fè moun sa fè yon seri de zak malonèt sou mwen, sou pitit mwen, sou fanmi m. So kounye an la, yo tounen avèk foto sa, piske moun sa pa nan ekip yo ankò, ekip lan kraze, yo poste foto sa. Non men èske moun sa e avè w l ap travay kounye a oubyen li p ap travay? Moun nan p ap travay avè m. Ok. Men kòman l ye Dodo? Mwen se yon machann, mwen vann pwodui, mwen pa kè. Bon Dodo, si w vin nan men m, ou di Blondie vann mwen pou 1000 dola. Mwen vann ou pou 1000 dola, m pa kè sa w al fè avè l. W al lage l nan twalèt lakay ou, sa se biznis ou. W al mete l sou tab lakay ou, sou kwafez lakay ou, sa se biznis ou, sa pa gen anyen pou wè avè m. Mwen vann yon moun, moun nan achte nan men m an gwo pou revann, moun sa al kote moun ki te nan ekip yo a al bay moun nan fè pwomosyon pou li. Kounye a yo menm yo mande fou, yo prèske pèdi tèt yo la, pa gen anyen yo p ap fè la nan moman la pou yo fè bagay sa vin tounen yon gwo bagay ke l pa ye. So se tounen yo tounen avèk foto sa ki te poste 1 an de cela pou yo vin frape l nan figi m. Pou yo di m oh nèg k ap fè pwomosyon pou krèm ou jounen jodi, k ap fè pwomosyon pou Blonde Light la, men sa l te konn di de pitit ou 1 an de cela. Kounye an la, tout aksyon gen yon reyaksyon. Tout manman chire de pye yo. Yo ouvè kò yo. Mwen menm m pral di w yon bagay Dodo, Veronica se te premye pitit mwen l te ye. Mwen pote Veronica nan vant mwen pou 10 mwa edemi. Ok pou 10 mwa edemi m pat ka pouse Veronica m pat janm gen tranche lè m vin resi gen tranche se matant mwen k leve men sou vant mwen matant mwen fon priyè sou vant mwen menm kote matant mwen fin fè priyè a l fini l priye sou yon vè dlo li banm bwè vè dlo a 5 minit pita m santi yon bagay ki fè pow! Mwen gen tranche. Mennen m ka doktè, mwen pouse yon pitit pou la premyè fwa, m pouse yon pitit ki soti anndan fyèl mwen, anndan zantray mwen m pouse l. Mwen grandi l nan Etazini san papye, san travay. Mwen grandi l nan basement ka moun, mwen grandi l sou salon kay moun, mwen grandi l nan bout chanm kay moun m ap afème ansanm avè l paske m te kite Ayiti tou granmoun, lè m vin isit, m pran responsabilite granmoun mwen. So, tout pitit fè manman mal. Pa gen pitit ak pitit. Lò, se sa k fè yo toujou di lougawou ap manje tout timoun sou katye lakay li men pitit pa l rete entak. Ok. Wow. Jistis k ap fèt sou nèt la, li pa ka fèt pou pitit mwen, ni pou pitit yon lòt moun jis paske nou popilè. Li sipoze fèt pou pitit Iland Moreau. Li sipoze fèt pou pitit tout moun ki sou nèt la. Se pou pitit tout moun n ap mande jistis, pou pitit Chantal Chéry n ap mande jistis. Menm moun sa yo ki te konn ap sal pwòp pitit pa m yo, m ap mande jistis pou pitit pa yo, paske manman, lè n ap fè pitit, se fas a lanmò nou kwaze, nou di lanmò bonjou. Si l vle di nou bonjou, li di nou bonjou. Si l vle di nou, ou p ap tounen lakay, m pa bezwen bonjou la madam, w ap rete bò kote m, n ap rete bò kote lanmò. Ou konn kòman fè pitit ye Dodo, m pral eksplike w byen eksplikasyon pitit paske gen moun ki toujou ap di, eksplike m kòman lè moun fè pitit. Moun yo toujou ap di, oh doulè, doulè. Non, e pa sa k fè pitit. Lè w ap pouse yon pitit Dodo, ou santi yon bagay ap sòti anndan w, ou pa konn kòman l pral fè sòti. Se yon bagay ki kole. Se kòmsi se yon boutèy. Yo foure yon bagay anndan boutèy la, epi bagay la pa ka sòti. Sèl mwayen pou retire bagay la se kraze boutèy la. Ou pa gen mwayen de sòti. Ou santi bagay la kole, li kole, li kole, li kole. Epi y ap di w pouse, y ap di w pouse nan tèt ou, w ap di Jezi, bon sa m ap pouse la menm bagay la pa ka sòti. Ou pa wè sa w pouse. Lè kounya la ou pa ka pouse ankò, ou souf ou ale, ou santi w pral trepase, ou di ok mèsi Jezi pou ti tan m te fè sou tè a, that's it, I'm done. Mwen mouri, mwen fini. Epi w tande yo di w, yes! Yes! Epi w tande yon bagay fè, nya! Nya! Ou di, oh, sa k pase la? Sa k gen la? Pitit la fèt. Epi yo di w, pitit la. Se sa k rele fè pitit. Fè pitit se pa yon bagay moun ap vin di w doulè, li pa gen doulè ladan l. Se fas a lamò. Ou chavire tèt ba, ou mouri, epi pandan w mouri ou wè tout moun ap ri, ou menm ou panse se nan syèl ou ye, lè w mande sa k gen yo di w pouse pitit la. Ou pa konn kòman w pouse l? Kòman w fè yon bagay te fèk kole anndan m, m trepase, souf mwen koupe m ale pou w di m mwen pouse yon pitit? Kòman w fè pouse pitit la? Non. Se yon pitit, se yon bagay ki fè tout manman mal. Se yon bagay tout manman pase a lamò. Tout moun nèt, nou tout sou nèt la. Natacha, Rachel, Patricia Lacour, Blondie Ferdinand, Islande Moreau, kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò? Manbo Similòm, kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò? Chantal Chery, kiyès ankò, kiyès ankò? M pa ka sonje tout fanm yo sakrifye, yo maspinen, yo maltrete, yo matirize pitit yo jis paske youn ap sipòte m, youn ap sipòte sa. E m p ap pale Florence, pitit ou yo tou. Tout pitit se pitit. Nou tout fè pitit. Nou tout ouvè kò nou, nou tout chire pye nou, nou tout ouvè kò nou, nou chire dèryè nou pou nou fè pitit. So, se nou ki te kòmanse avèk li. Si kounye a la n ap goute medisin nan, e pou nou goute l, epi pou nou mande pou moun stop fè sa, pou nou sispann fè l, paske se moun ki ap sipòte w ki te kòmanse avè l, se ou ki t ap peye pou te fè l, se ou menm ki te konn fè moun ap poste pitit mwen. Se lè, m sonje lè pè Jojo te fin salanbe pitit mwen avèk tout fanmi m, ou te fè l monte Miami, ou te mete yon award nan kou l, ou te ba l kouwòn, ou te rele l je suis kisa, je suis pete avèk yon pakèt fransè mawon. Ou pa ka ap kriye kounye a pou w ap mande jistis, sa w fè pitit mwen pase, sa w fè pitit moun k ap sipòte m pase, sa w fè sè m Ashley Joachim pase. Ou met foto Ashley sou entènèt la, ou di se yon makak li ye, ou di se yon goril li ye, ou di se yon fanm lèd li ye, ou di li nwa, ou di li sesi, pou zak malonèt ou fè sou nèt la, ou pa ka ap mande jistis pou pitit, ou poko pa ban m jistis pou pitit pa m yo tou mwen menm. Se pou nou ban m jistis pou pitit pa m yo. Mwen fè 2 pitit, nou sòti pou n sal yo, nou pran pitit gason m nou mete l kole avèk yon lòt gason, nou di se lòt gason an ki papa l. Zak malonèt sa yo se pou yo stop. Se nou k kòmanse l. Sispann sal pitit moun. Nou se lougawou, n ap mache manje tout pitit moun sou nèt la, epi kou yo pase yon ti bè bò bouch pitit pa nou, nou konn leta, rale leta a mennen l vini. Fòk leta a vini ban mwen. M pral nan leta a nou tout! Waw! Wou! Medam, mesye, live! Se konsa, e fristrasyon ap degaje. Blondedy, kijan ou menm ou Kijan w sipòte bagay sa? Kòman w reyaji fas a yon sitiyasyon konsa? Jan w wè m ap reyaji a, konsa m ap reyaji avè l. M pare, m ap bay depi se dènye peni m gen, m ap vann kay mwen chita sou li a, m ap fè kado kanè bank akawont mwen pou m al nan leta avèk moun k ap rele m nan leta. Rele m nan leta. Yes, se sa m bezwen. Rele m, rele m, rele m, rele m, rele m nan leta. Woy. E pou n sispann. E pa sèl nou k gen pitit. Tout fanm ouvè pye yo pou yo fè pitit. Respekte pitit moun. Lè w pa vle yon moun vin lakay ou vin derespekte w, ou konn sa w fè, w fè nenpòt ou pase kadna ladan l. Nou pa ka derespekte pitit moun. Nou menm nou monte sou nèt la. M se yon pitit tou. Se yon manman ki te pouse m, se yon manman ki te fè m. Nou monte sou nèt la, nou di konsa ke toutotan nou pa tiye m, toutotan nou pa manje m, nou p ap bay vag. E pa yon pitit mwen ye? Nou tout se pitit. E pa sèl pou pitit nou pou nou kriye non. Jistis pou tèt nou tou. Ann mande jistis pou nou tou. Paske nou chak la gon manman. Ou gen manman, m gen manman. Se stop pou l stop. Stop atak k ap fèt sou timoun yo. Stop atak k ap fèt sou youn lòt yo. Se pa sèl sou timoun yo. Ni nou menm tou. M monte nèt la m mande lapè. Mwen di ban m lapè. Kite m an repo m. Kite m jere biznis mwen. M pa wè w. Se yon biznis m te fè avè w, m fè w kado biznis lan depi 2 zan. Ou la nan kò m toujou. Lè w pa ka pase, ou pase w pran pitit mwen. Kounye a yo pase yo pran pitit ou. Kounye a w fou, kounye a w fou. Enben sè m, ou imajine w 2 zan m fè m ap kriye ahahayy ayayay pitit mwen. Gon dènye fwa ou fè Geraldine monte sou nèt la, li mete yon foto Veronica madanm. Souf mwen koupe madanm, lè m di w sa madanm, gon dyare k pran m madanm. M rive sou bouch twalèt la, m gen dyare m pa ka poupou. Madanm mwen pouse, mwen pouse, mwen pouse, mwen pouse, mwen pouse. Madanm nan pouse konsa, flèm sòti nan bouch mwen. M gon krache k sot nan bouch mwen, lè l sot nan bouch mwen, ou mèt pase men w sou li, l tounen poud. Madanm, se mwen k poud ou sa w fè m pase ak de pitit mwen yo pou 2 zan madanm. Madanm, jan w fè m kriye madanm. Woy, madanm, mwen p ap janm ka di w sa w fè m ak pitit mwen yo madanm. Madanm, ou fè ti gason, m konn ti gason pa dwat. M fè 3 jou lopital madanm pou m pouse ti bout gason m nan, l soti 9 liv, 20 konbyen pawonn madanm. Lè m di w sa madanm, woo! Men, jan bagay la prale la, Blondedy, bagay la, bon, kounye a bagay yo yon sanse move la, jan bagay la prale la, kijan nou pral fè mete yon lapè nan bagay sa la menm? Lapè a se nou k pou fè l. Mwen monte Dodo, 2 semèn de sa Dodo. Lè m wè zen sou nèt la, m wè pale anpil, mwen fè l toutan Dodo, depi m monte live mwen mande lapè, mande lapè. But lotrejou m fon live Dodo, mwen fè l pou sa menm, inikman pou sa menm. M pa t vin pale de lòt bagay. Mwen monte m eksplike pase m sou nèt la. M eksplike jan m grandi sou nèt la. M eksplike jan m aprann sou nèt la. Mwen mande lapè. Mwen di kite m an repo m, kite m viv ak pitit mwen, kite m fè ti biznis mwen. Mwen mande padon, mwen fè remèsiman. Mwen di tout moun kite m an repo m, lè m fini ou konn sa tout moun di, rizèz ki nan kò l, je chèch ki nan kò l. Paske m te gon zam nan tèt mwen k fè m te vin mande lapè a. Genlè m pè moun ki fè m te vin mande lapè a. Genlè m te bezwen yon bagay nan men yon moun ki fè m te vin bezwen lapè a. M pa konn sa m t ap chèche k fè m te vin mande lapè a. Paske yo monte live aprè sa, yo di se rizèz ki nan kò m. Pa gen lapè vre. M pa bezwen lapè vre. Oh m pa sesi vre. Oh m pa sela vre. Yo pran bagay la, yo fè tole avè l, yo fè tan pou yo ta konprann. Yo ta di mezanmi depi 3 zan goumen an fèt men fi a mande lapè. Ebyen kòm ou mande lapè, tout moun ann rale zam de gè nou, ann mete yo de kote. Blondy mande lapè. Met zam yo atè. Egzakteman. Tann mwen Dodo, tann mwen. Ooh mezanmi oh. Jis ki kote bagay sa ap rive sou nèt la, Jezi de Nazarèt. E bon, mezanmi, depi se afè pitit, tout venn sansib pou san yo, depi yo manyen pitit on moun. Yo te ka di, Blondedy mande lapè. An nou ok, an nou wè kot lapè ap rive mezanmi, ann bese lezam. Fo paj nou yo, ann mete yo sou kote. Fo sesi yo, nou menm n ap peye mesye pwomotè m yo, oubyen fo paj mwen yo, ann mete, medam, ann fon poze, ann gade pou n wè. Non, the next day, yo voye pòt pa, manzè voye pòt pawòl li vin di pa gen lapè, pa gen bagay konsa k ap fèt, oh nou pa nan lapè, nou pa nan sesi. Se goumen w bezwen? Se goumen w bezwen? Enben guess what honey? Guess what chérie? Guess what my love? Guess what baby? Guess what sweetie? Bring it on! Fucking bring it on! Wow. Vin goumen. Mwen m mande lapè paske m bezwen lapè, paske m pa konnen nou, m pa konn, m pa gen anyen avè nou, m pa gen pwoblèm avèk nou vrèman vre, m pa gen bagay pèsonèl ansanm avèk nou. Paske m vin reyalize goumen sa k ap fèt la se pou met degouden nan chak moun, nan pòch moun. Mwen fè degouden pa m nan deja e mwen save li, m pa depanse l. M reyalize gen anpil moun k ap goumen toujou, ki bezwen goumen an kontinye toujou. Se paske chak lè yo fè degouden yo depanse l. Mwen m di nou sa se pèpè m mete. Lè m fè degouden m sere l, se pèpè m mete. M pa met brand name. M pa abiye chak jou. Bagay sa yo pa enterese m. M pa ka kontinye lagè la paske m gentan fè degouden m nan deja. M sere l deja. M antre degouden m nan deja. Kòb la fèt deja. Non men, lòt bagay pou m mande w, bagay sa k ap pase la, kijan fè yo vin fè mansyon de ou? Sa w gen pou wè a sa k ap fèt la la ou menm? Enben m pa konnen non Dodo. Paske, sa k bèl la Dodo, m poko ba w bèl istwa cheri, rale ti chèz ba w. Dodo rale yon chèz, ou gèlè chita Dodo paske m p ap gade show a. M gon ti chèz nan men m la. Ou konnen show a gon ti chèz ke m ap souke, men ti chèz la. Chita sou li Dodo, w ap bezwen chita. Ok. Ban m di w pitit gason m. Yo rale yon foto ki gen 1 an de cela, yo t ap rele tifi m nan Ti Madivinèz sal e m voye l ba ou. Ok. Èske w pa wè l? Wi m wè l, li gen yon mayo blan sou li. Enben se li k rekòmanse bagay rele pitit moun m nan. Kounye a la, yo te gon jèn gason ki rele Sebastien ki te nan ekip yo, ki te anba zèl yo, ki te nan san yo, yo te konn ap peye pou sal pitit mwen. Jèn gason sa m pa konn sa k pase antre yo menm avè l, just like tout moun ki te anba sen yo kouri kite yo, trayi yo oubyen whatever sa l ye a, m pa konn sa yo fè moun yo paske yo pa renmen moun yo vre se jis itilize y ap itilize moun yo pou yo ka antre m. Mwen pa pral ankenn kote nou pa ka antre m. Give up! Nou pa ka tiye m, nou pa ka antre m. I'm done with what I said. M fini sa m di a wi. Give up, give the fuck up. Nou pa ka tiye m, nou pa ka antre m. Antre m ki bò? Ki bò? Bon m beni nou, m ban nou manje, m ban nou popilarite, m okipe nou, m pran swen nou, m pran swen tout kò nou. Kounye a pou n antre m, m konnen nou de anndan jiska deyò, kòman n pral fè antre m nan? Madam, se mwa Blondedy. Blond blond wi. Grimèl la wi. Oh oh. Give up ou pa ka antre m. Kounye a la, moun sa w ap pale la, li chanje kan oubyen li te nan li vin nan kan pa w? Moun sa chanje kan depi lane dènyè, moun nan chanje kan. Se yon bagay de kan sou nèt la. Ok. Moun sa chanje kan. Lè yo rantre, lè yo parèt avèk foto pitit mwen ankò, yo vin reposte l pou yo ka raple m. Men sa Pè Jojo te konn poste de pitit ou oubyen te konn di de pitit ou. Kounye a la se yon sèl bagay, y ap ekri m chak jou yo bezwen pou m rele Pè Jojo nan tribinal, paske Pè Jojo te konn sal pitit mwen. Lè yo wè yo tèks, yo ekri, mwen bloke yo, tout sa yo fè, yo wè l pa mache. Kounye a la yo pran foto a yo retounen avè l. Kounye a retounen yo retounen avè l la, yo pa retounen avè l pou yo vin. Pou yo atann sa k fèt la ta pral fèt non, paske yo t ap fè l depi 3 zan, pa t gen moun ki te janm reponn yo. Yo pa expect dega sa k fèt la k pral fèt la non. Menm jan moun blan, polisye blan yo ap tiye moun nwa depi sou zik dantan, depi sou epòk, m pa menm ka sonje menm ki prezidan. Yo jis pa t sou videyo, yo pa t sou videyo, moun pa t wè yo. Egzakteman! Yo pa, black yo pa t janm fè anyen. Enben w pa wè yo touye yon dènye grenn moun nan, w pa wè jan lemond antye kanpe? Enben se sa l ye wi. Gen de fwa lè w ap fè mal, ou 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 fè mal, epi gon grenn jou yo kenbe yo klak! Yo takle w. Merde sante moun. Enben se sa k rive la. Yo retounen avèk grenn foto a, paske nèg la se te pou yo l t ap fè pwomosyon, se pou yo nèg la t ap sal mwen, se yo menm nèg la t ap sèvi, se yo k t ap fè nèg la fè tout sa l t ap fè yo. Kounye a la m pa konn sa k mal pase antre yo, bagay la kraze, dam mwen vann pwodui yo li menm menm l ale l anplwaye nèg lan pou fè pwomosyon pou li, e nèg la tonniskiz boulik mwen fè pwomosyon an, m fè 79 mil dola, kite m an repo m! Yes! M tande n ap pale de 10 mil, de 20 mil, de 30 mil, non e 79 mil dola m fè. Oh, nèg sa se pa avè w l ap travay, se yon moun ou vann pwodui a, l ap fè pwomosyon pou moun nan. Mwen vann yon moun pwodui a, moun nan k achte pwodui a sèlman pou kont kò pa l, m fè 47 mil dola a moun nan sèlman. Oh. Paske moun nan repran 2 fwa ankò, lè fini l voye 3 moun ankò vin pran Blonde Live. Ok plis sa m vann sou sit la an total de jou nou wè yo ba l pwomosyon an a jodi a m fè 79 mil dola sa k pase epi n ap bat mwen epi lè madan Alan fini a pwomosyon an se mwen k pral fout peye m ap ba l fè pwomosyon ankò yes epi Hehe men bagay sa gen lavi ladan l la.